Nou di bonswa a chak frè, a chak sè ki pral gade videyo sa. Aswè a se yon plezi pou mwen pou m fè videyo sa, pou nou ankouraje chak frè, chak sè ki santi yo dekouraje, e se si ki ta menm vle bay vag. Se pou sèt rezon n ap fè yon kout lekti pou ou nan Galat, chapitre 5, vèsè 7. Li di, Nou te kòmanse byen pwòp, ki moun ki rete nou sou kous nou, k ap enpeche nou obeyi verite a? Alò, sa m vle di pa la, gen anpil moun de nos jours, nou santi ki vle dekouraje. Gen anpil moun ki te zele nan levanjil, men yon rezon pou yon lòt, yo rete konsa, nou wè y ap degringole. Men kite m di w frè pa m, lavi a se konsa li ye, w ap toujou wè gen moman ou cho nan levanjil, gen moman ou frèt. Men lè sa, ou pa gen pou rete gade. Ou konnen lè w te fèk konvèti, kòman w te ye nan levanjil. E kounye a, se kòman w ye nan levanjil. Aswè a nou vin ankouraje w. Si se lajan ki enpeche w sèvi Bondye, mete l de kote. Se vre nou konnen nou bezwen lajan pou nou sèvi. Men, Bondye enkonparab. Paske, san Bondye, nou pa ka fè anyen. Se Bondye pou ki ba w sante pou travay pou fè lajan. Si se yon madanm ki ta anpeche w sèvi Bondye, mande Bondye pou Bondye chanje l pou ou. Paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. De nos jours, n ap gade kèk bagay toujou, nou wè kretyen yo plis sou kritik olye ke pou yo antre nan lapriyè. Lontan, lè yon moun te posede avèk yon demon, depi yon kretyen te parèt, demon an te gentan santi gon dife k ap limen sou li. Men de nos jours, lè yon moun posede pa yon demon, lè kretyen ap avanse sou li, se akize l ta vle pou l akize w. Sa vle di, nou vini an feblès. Olye ke pou nou priye, pou nou chache Bondye nan jèn, chache Bondye nan vèy de nwi, nou plis rete nan gade feyton, plis rete nan gade bagay ki pap itil nou anyen. Alò se pou sèt rezon, aswè a m vin ankouraje w, ou menm ki ta vle dekouraje. Galat chapitre 5 vèsè 7 di w aswè a, ou te kòmanse byen pwòp, kisa ki enpeche w sou kous ou? Se yon fason pou m ankouraje w, ou menm ki santi w afebli, ou menm ki santi w ta vle kite sa, pou m di w Bondye pa peye kòmansman, se fen Bondye peye. Si n ta fè yon kout pye nan Jan chapitre 4 vèsè 7 ankò. Li di, Mezanmi, se pou nou yonn renmen lòt, paske renmen soti nan Bondye. Moun ki gen renmen nan kè yo, se pitit Bondye yo ye. Alò, nou santi de nos jours, se kòmsi m te ka di, lanmou ki te gen lontan, ki t ap degaje nan kò chak frè, nan kò chak sè, se kòmsi nou pa wè yo ankò. Nou wè kounye a, olye ke lè yon frè fè yon bagay, oudimwens yon sè fè yon bagay, olye ke pou ou ta rele l, pou ta pale avèk li, nou wè se plis kritike n ap kritike yo. Kite m di w frè m, chak moun gen yon jou. Ou gon jou fò, ou gon jou fèb. Sa ka toujou rive nan feblès ou. Gen bagay ou pa t dwe fè, ou fè l. Men sa pa vle di pou w toujou rete nan sa w te ye a. Se pou sèt rezon, aswè a m fè ti videyo sa. Ou menm ki te santi w fatige, ou menm ki santi ou abandone, ou menm ki santi w pa gen pèsòn, m ap ankouraje w frè m. Pa gon pi bon kote w ka ye ke lè ou kay Bondye. Menm lè ke nou wè de nos jours kounya, olye ke pou sektè evanjelik la ta pran estansyon, se rabese l ap rabese. Vi avèk yon seri de moun ki mete yon seri de gwo palto sou yo, swadizan ki di y ap preche levanjil nan bouch yo, men ofon kè, se pa sa ditou. De jou an jou kounye a la, nou wè levanjil lan ap degrade vi avèk sa yon seri de moun ki anndan legliz ap fè. Men nou kwè ke se moun nan k ap degrade, se pa levanjil k ap degrade. Paske pawòl Bondye, li la pou letan e pou letènite. M kwè ke aswè a, chak moun ki pral gade ti videyo sa, ou va jwenn yon grenn pawòl ladan l. Ou va jwenn yon mo de rekonfò ladan l. Konsa, si w te gen yon bagay ki te enpeche w kontinye avèk travay ou te kòmanse pou Bondye a, ou va mande Bondye pou Bondye pran kontwòl li pou ou. Konsa, tout bagay va ale byen pou ou. E nou kwè pa gen anyen Bondye pa ka fè. Tout est possible ak Dye. M swete ke Bondye beni w, Bondye gade w. Pran sa an konsiderasyon. Aprann soufri avèk frè ou, sè ou. Konsa, lè w nan pwoblèm, lè w nan difikilte, Bondye li menm va fè w gras. Pa bliye abòne ak chanèl lan, pataje videyo a, konsa tout moun va wè l e ou menm ki te dekouraje, ou va jwenn yon grenn pawòl, Bondye li menm va fè w gras. Si w te gen yon bagay ki te enpeche w avanse, aswè a, Galat chapitre 4 vèsè 7 voye di w, ou te kòmanse byen pwòp, kisa ki rete w sou kous ou? Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Bòn sware. Ciao, à la prochaine.